Bonjour pèp ayisyen. Jodi an se 3 jiyè 2024. Abse sou klou. Abse sou klou vle di pou nou, aprè dè milye ayisyen kite Pòtoprens pa rapò ak pwoblèm ensekirite k ap travèse peyi an. Anpil ladan yo kouri al pran sipò an pwovens. Men jodi an, siklòn Beril ap frape prèske tout peyi an, an patikilye gran sid peyi an, depatman Nip, depatman Grandans, depatman Sid ak Sidès. Nan depatman Sidès menm se tèt chaje lè n tande rèl peyizan yo, rèl peyizan k ap viv nan komin Bèlans, rèl peyizan k ap viv nan komin Grangozye, nan komin Tyòt, nan komin Ansapit, Lavale, Kòtdefè, Kay Jakmèl, Jakmèl, Benè. Nou pa gen mo pou n voye solidarite nou ba yo. Se vre nou konnen Leta bliye moun ki ap viv nan milye pwovens yo. Tonton Leta, papa Leta, tanpri, òganize an ijans pou voye wè moun sa yo ki pèdi kanè bank yo, ki pèdi tout espwa yo, ki pèdi sa yo t ap panse ki pral ba yo on ti amelyorasyon aprè yo pa ka antre nan kapital akoz pwoblèm ensekirite. Antretan, frè m, sè m, zanmi m peyizan yo, m mande nou pran anpil prekosyon nan travèse lari, nan travèse rivyè, anpil rivyè pral desann, jan m wè sa fèt sou komin Ansapit, jan m tande sa kòmanse fèt nan komin Bèlans. Tyòt menm, pye kafe ak pye chadèk pa rete. Pye zoranj pa rete. Sa vle di, grangou pi rèd, mizè pi rèd, abse sou klou. Ekip kanpay René Monplaisir, ekip sektè popilè ayisyen, sektè peyizan yo, kolektif ti peyizan Bèlans, ebyen nou tout rete kanpe doubout pou n bay sipò nou on fòm ou on lòt jouskaske Leta va asime responsabilite l. Kolektivite teritoryal yo, mwen konnen majistra yo nou pa gen anyen nan men nou. Leta santral bliye nou. Leta santral dwe nou plizyè ane yo pa peye nou. Men se nou ki la. An nou òganize nou an bon sitwayen pou n pwoteje peyizan ki ap viv sou gran sid peyi an ki an danje. Danje pou gran sid lan avèk dlo siklòn Beril k ap ravaje zòn sa. Tanpri Leta santral pote kout men pou peyizan yo pou ke bagay la pa pi grav ke sa. Mèsi, René Monplaisir, Sektè Popilè Ayisyen. Mèsi.